Salut guys! Salut guys! Nou kontan retwouve w jodi a guys. Sa fè lontan nou pa wè nou. Sa fè kèk jou guys. Jodi a nou pote yon bagay pou yon bagay ki cho, ki tou cho. N ap prepare yon bèl bagay pou ou jodi a guys. Ok guys, jodi a nou ap fè yon videyo. Videyo sa ap trè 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 funny. M espere ke nou ap renmen l guys. An pasan, n ap di mèsi a chak grenn moun ki pral ban nou yon ti tan pou gade videyo sa. Tanpri, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Like, kite yon ti kòmantè pou nou pou ka ankouraje nou guys. Ok guys, jodi an nou pote, jan nou ka wè nan tit videyo a se defi ou verite. Ok guys, defi ou verite. Guys, nou prepare, nou gen kèk bagay la, nou gen kèk bagay la. Pa ou gen kèk bagay la. Mwen gen kèk bagay la. M pral prepare yon bagay la guys. E pa ou sèlman, dayè se pa mwen sèlman ki pral manje l guys. Mwen pral prepare l pou ou. Ou pral prepare l pou mwen? Wi, pase mwen menm, pa gen anyen w ap ban mwen m pap fè. Wi, m konnen e ti visye, e koken w ye. Ok guys, yo la, yo sou bò dwat mwen an. Mwen pral moutre nou yo guys. Mwen pral moutre nou, kòman m ka rele sa? M pral prezante nou po pouri a, ok? Po pouri a guys, paske m konnen Willy gen kèk bagay m pral mande l pou l fè la, l pap vle fè yo guys. Gen kèk defi m konnen m pral ba li, l pap vle fè yo. M pap ban nou manti guys. Ann ale. Ann ale m al fè n vizite sa m pral prepare guys. Nou gen sèl. Nou gen El Rancho. Nou gen El Rancho pou netwaye vyann. Nou genyen. A se lwil El Gallo. Lwil. Nou genyen yon ti sòs bagay pou yo netwaye vyann, pou yo tranpe vyann toujou. Nou gen mayonèz. Nou gen vinèg. Vinèg. Ok. Preparasyon an pral fèt la guys. Guys, jan m di nou an, nou pral prepare tout ti choz sa yo. N ap mete l nan veso sa, n ap mete l nan ti veso sa. N ap fè tout preparasyon an ansanm, n ap mete l la. Guys, paske m konnen mwen te manke nou, m ka di avèk moman sa la, m konnen nou pral renmen ti videyo sa, m konnen ti videyo sa ap bon pou nou, pou retire strès pou nou guys. M pap ban nou manti, se rezon sa k fè jodi an, nou chwazi pote l pou ou guys. Rete swiv ansanm avè nou guys, talè pral gen bagay guys. M pap ban nou manti. N ap. Ok, men ni guys, Willy ap prepare l on kiyè lwil. Preparasyon an kòmanse fèt la guys. A se lwil la m ap prepare pou loud. Ou di pou loud? Satan konn fouye tou, lè li konn tonbe ladan l ankò wi sèlman. Mayonèz. Ooh, sa bèl. Koulè sa bèl. On ti vinèg guys. M pa konnen guys si nou wè l byen. M pa konnen si n ap wè li byen. Talè, talè bebe. M pa konnen si nou ap wè l byen. Willy gentan met sòs nwa a ladan l. Ban m met vinèg la, ban m met vinèg la. On kiyè vinèg. On kiyè vinèg. Mezanmi Willy ou plen l. Kòm Jezi si bon. M pa bwè nan bagay sa. Sèl. Sèl guys. Sèl la m pa bezwen met on kiyè. Oh, twòp sèl, twòp sèl l ap sale. Oh, Willy pa bon moun. Epi, pou fini. Rancho guys. Wi. Ooh, Jesus Cristo. Ok, guys. Men ni guys. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, mwen ki t ap prepare afè mwen vini. Sa on vyann ki pral tranpe. M p ap ba w manti guys. Mwen menm, m p ap pran nan kou sa. N ap wè kiyès k ap pran ladann avan guys. Konsa l ka fini, pa gen moun ki pran ladann, n ap wè. Ok, men ni guys. Ok. Men. Ok, dja li fini, mete l la. Li fin prepare la. Ok, nou fin fè preparasyon an kounya guys. Nou prale chita. Nou pral chita kounya guys. Nou prale chita pou nou ka kòmanse avèk videyo a. Ok guys, w ap kòmanse anvan oubyen m ap kòmanse anvan? Ok. Verite ou defi? Verite. Ok, kamera a pa twò byen, m bezwen Willy chita dwat. Ou pa ka nan ti tèt, oh oh. Nan ti tèt verite ou defi a pou w alèz konsa. Chita dwat papa. Kamera pa twò byen tou non. La li plizoumwen. Ok, li plizoumwen la. Vérité ou défi? M te di w defi deja. Defi ou te di? Verite m te di. Verite. Ok, verite, verite. Konbyen mennaj ou pase? W ap di m konbyen mennaj ou pase e w ap site non yo devan kamera, san fot. L ap gade. Guys, kesyon sa fòkè, guys. M pa sonje. M pap sonje. Non, e pa ou k ap pran cheri, se mwen k ap ba ou. Se mwen menm k ap ba ou, men ni guys. Tout sa ou koupe. Ok guys. Misye te banm defi a. Se li k tonbe ladanl guys men ni. Men ni. Nou ka wèl wi. M espere nou wè li wi. Men ni. Ah, tou pran ti dlo mwen. Mwen menm pou pran dlo pou ou. Fè gòj ou. Bwè sa! Bwè sa ban mwen! Ah, wès! M ta, m pa t di w m t ap pran w. Ale, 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 ale. Ban m rann ou yon sèvis, ban m pran ti dlo pou w pase. E ti cheri m ou ye, m pa ka fè w sa. Bon, sa se remèd pou kowona. Kòman? Ay! Kot dlo pran? Ale! Oh! Aba yo e jwèt yo ye. Ale, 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 ale. Avan videyo a fini m ka vomi wi guys. Mwen fini estomak mwen boulvès. Atansyon. E wap te banm bwè la ou vin di m atansyon. Atansyon, e ou k te fè afè w. Ok, ok. Dja m anfòm, m anfòm. Ou pran twòp tan nan videyo a. Gade koze. Ou pa byen? N ap koupe videyo a? E verite ou defi? Defi. Vini chen anba pye. Non. Kowona deyò. Bebe kowona deyò. Kowona deyò mezanmi. Ann fè l. W ap di m konsa. W ap di m niche. Ok m ap bo anba pye w. M ap bo. Oh non. Oh non. Non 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 non. Oh bebe non. Cheri kowona deyò. Wè wè guys sa se visye l ye. Sa se non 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 cheri ou koken twòp. Ou koken twòp babe. W ap di m bo anba pye w. Cheri m pa t ap janm wè. Ou wè ou pa renmen m vre non, ou pran pòz ou renmen m ou pa renmen m. M pa t ap janm janm. Ou wè nan moman an la, nan moman an la m pa t ap janm di w niche anba pye m. Ou konnen sa, ou konnen sa ap enposib. Paske on maladi deyò l ap bay pwoblèm, ou tande yo di w konsa s on viris li ye, ou menm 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 menm. Oh oh. Non ke non. Ke non, m p ap bwè ni sa, ni m p ap niche anba pye w. W ap ban m on lòt defi. W ap ban m on lòt defi. W ap ban m on lòt defi. Ja, ann kanpe sa la, se sa. Swa w bwè sa oubyen w niche anba pye m. Ok, ban m, ban m. E mwen k ap ba ou wi, baz. Non, ban m niche anba pye w. Ban m niche anba pye w. E talè an sot benyen, ban m niche anba pye w. Ay, niche w niche la. Ok guys. M pap mouri guys. M ta pito met klowòs nan bouch mwen apre sa. Ok guys. Dale. Verite ou defi? Defi. Defi? Wi. Maniche ou sot fè m niche anba pye w, sa pa gen rans ladan. Kase sa ou bwè l ban mwen. Nik lage l nan gòj ou bwè l. Ant sa avèk sa, sa k pi gou ban mwen. Ay! Dios mío! bon avè l ankò. Shit! Vérité ou défi? Tout bab ou bebe. Bon, bay bagay la ou fè. Non, non, m pa t ap bwè l vre. Si m konnen w ap bwè l, m pa t ap ba ou. E vre? Ou mal kase ze a, yo pa kase ze konsa. M konn bwè l deja. Ay. Ok. Jezi. Verite ou defi? Verite. Videyo a pa parèt byen. Kamera twò wo. Ok. Pale. Tout atè a, ou siye bagay ou a atè a. M pa nan netwaye ze atè a non mwen menm. Ou menm k ap netwaye, mwen menm. Ok guys. Verite ou defi? Verite. Ok. Lè w te piti, a laj de, bon, lè w te timoun èske w pa t konn retire ti tè anba raje avèk ti gason? Non, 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 non. Sa m pa t konn fè sa. Ou si? Yes. Trè, trè sûr. M pa konn si n konn sa k rele retire ti tè a, guys. Se lè timoun yo piti. Lè timoun yo piti y ap fè ti jwèt yo anba raje a avèk youn a lòt, se sa k rele retire ti tè a. Gen moun ki ka pa konnen. Se sa k retire ti tè a. Lou di l pa t konn fè sa. M ta swete l bay verite. Paske li sot fè m bwè yon ze tou kri la. M santi lestomak mwen anfòm la. M p ap janm bo l ankò. Mwen menm, mwen di kon sou mwen, bouch ou santi ze. Pa fè sa. Pou mwen menm, non! Ke non! Bizou, bizou. Mwa! Ok, pou ou. Verite ou defi? Verite. Verite. Mwen menm avèk ex ou a, kiyès ou plis renmen e kiyès ki pi dous? Bon, ou menm m plis renmen paske ansanm avè w m ye. Non, ey, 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 non, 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 w ap bay verite, m pa nan bagay sa. Ok, ou menm. Ou menm mwen plis renmen. Bay verite. Ou menm mwen plis renmen. Ou sur se mwen plis renmen? Men avè w mwen ye, ou menm mwen plis renmen. Ok, kiyès ki pi dous? Ou menm toujou. Ay. Li pa kwè nan tèt li non guys. E pa kwè m pa kwè nan tèt mwen. Ou bon di m o bon pou le moman. Ou menm. O bon pou le moman sa avè moun. Se avè w mwen ye. Siye figi w. Ok, kounya la. Men menm. Lè fou pran twòp tan avèk bagay sa ou pran tan avèk videyo a. Verite ou defi? Defi. E vire la pou fè pou grennen gouyad pou fanatik yo. Pil gouyad. Kijan m ap kanpe? W ap pran jan fouchèt la la pou gouye. Ah bebe. Vide gouyad atè mwen poko di w kouman w ap fè. 10 gouyad. Oh! Acha Willy pa mouri. Gouye, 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 gouye. 1, 2, Gouye byen. 4, 5, 6, 7, Gouye byen. 8, 9, 10. Ok, ok, sa pa t ladan, sa pa t ladan, sa pa t ladan. Ok, verite ou defi, Willy? Defi. Defi, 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 de, defi. Retire pipi nan tèt ou. Ay, men dyab la! Men dyab la! Sa n wè guys? Ah, hein? Men dyab la. Cheve ki pouse. Ok. Twòp pale anpil. Fè videyo a. Wè bebe. E verite ou defi? E verite. Mwen avèk ex ou a kiyès ou pi renmen? Ou menm. Ou pa bezwen poze m kesyon sa. Ou si? Ou sa w mande m si m sur la? Ok. Verite ou defi? Defi. Defi? M anvi leve yon defi ankò. Pran boutèy bagay sa, bon, bon gòje ladan. Kisa? Kisa? Ou pa di m kisa fè bagay sou tab la. Sa son likid la. M pa anvi bwè bagay sa ankò non, m sot bwè ladan l deja, m pa anvi bwè l ankò. Ok, ok, dja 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 dja. Kisa? Ou pa jwenn anyen pou bay ankò? Oh, m pa jwenn anyen pou m bay la. W ap dekachte. Men ni guys. L ap dekachte ti bonbon sa. Li gen 4 grenn nan ladan l, l ap foure toule 4 grenn nan nan bouch li pou l degaje l, pou l manje l, m ap konte rive sou 10, tan pou m rive sou 10 la pou l fin manje. E m p ap konte dousman. Depi w pa fin manje l, w ap pran yon kiyè nan sa. Wi, depi w pa fin manje l. W ap konte rive sou 10? Wi. Nou pa parèt byen, bagay yo pa parèt byen. Mwen gen plis ke 4 wi. 4 li gen. Genlè mwen ki pa konn konte. 1, 2, 3, 4. M bon sou li! M bon sou li! Oh, tout sa k tonbe atè, w pèdi. Ou poko konte. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 edmi, 9, 9 edmi. M fini, guys. Pou bouch ou pa rete 10. Ou pèdi. M ba w chans lan wi. M ba w chans lan men w pèdi. Ya, ya. M pral bwè kiyè nan sa ankò. Non, ou pa bezwen bwè ladan. M fè pa w. M pa bezwen chans mwen. Ale! Mwen menm lè m pran m pap gen pitye pou. Ale! Verite ou defi? Verite ou defi? Defi. M pral pran yon pen nan pen sa yo la pou m manje menm jan w sot fè a. An 10. Oh non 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 pen ak bonbon e menm bagay li ye bebe. Yon pen an pi piti. W ap ban m yon moso pen ou pa ka di m w ap ban m yon grenn pen. Yon pen. Se bon bonbon an ke w te ban mwen. Vire kamera pou li pou yo wè pou yo wè visye a. Sa koken twòp. Nan pen sa guys, m pral ba l youn pou l manje l, m ap konte rive sou 10 depi l pa gentan fini pou l bwè yon kiyè. Non! Mezanmi Sonson nou pa ka di bagay sa non. Èske m diskite avè w lè w di m fè yon bagay? Men cheri m pa gen pwoblèm non men ou ta ban m yon moso, ban m yon grenn pen. Men ni guys, pen sa pou l manje l, m ap konte rive sou 10 depi l poko fin manje l pou l bwè, pou l bwè yon kiyè nan sa. Ok guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 guys. Ok. Ay koken. Kòman nou wèl guys? Bagay sa gon sant guys. M sot bwèl la. Bon m prefere bwè 10 ze kri ke m bwè sa. Kite pa kite m vomi non. Met kamera byen sou li. M di m pral vomi. Sa bon pou ou. Non, pa fè sa bebe, ou tou banm twò gwo kiyè. Mwen menm ki te baw gwosè kiyè bagay sa. Ou san pitye. Mwen ou kap kontwole bagay yo m ba ou. Mwen m pa konn bezwen pitye nan men moun mwen, pou sa m pa bezwen pitye. Ah. Ou mal, ou mal pou m te twò tap pito. M pa kapab non. M pa kapab. Hey. M pap kapab. M konnen w koken anpil. Ban m yon lòt bagay m pap kapab. Non cheri m pap vomi. Ou pa fè l m pap janm fè videyo sa yo avè w ankò. Bwè l. Ok. Bwè l. Oh oh. Oh Bondye sat bagay sa. Ou koken twòp mwen m pa fè koken nan anyen. Bebe a yon koken ou fè, yon koken ou fè la pou w ka fè m bwè l. Wè guys, yon ti tak. Mwen m te bwè l plen. Wè. Bon ok. Wè guys. Kiyè a pa gen anyen ladan l. Mwen m poko menm goute bagay la. Sa bon hein. Pran ti dlo mwen non. Sèl la fè bagay la sale, guys. M te di Willy non, li pran. Anba kè m, m menm pa ka manje bagay ki sale. Èske m te jwa bon te jenjanm ki manke touye m. Bon mwen. Ay. A pa bwè tout, e pou m te pot tout. Bouch ou tou santi, tou santi zo bezwen vin bon anvan. Se nou wè, guys. Verite ou defi? On ze m sot bwè la. Verite ou defi? Ann plenyen la. Defi. Defi? Retire mayo sou. Devan kamera. Mwen yon atlèt mwen ye, m pa fè sa. Atlèt la guys. Met mayo sou non frè. Met mayo sou. Mwen retire mayo sou mwen. M retire l. M pa pran l non guys. Guys m fèk sot lave cheve a si nou wè yo kouwè tèt moun fou e lave m fèk sot lave yo. Bagay la gon jan lap lap souke lestomak mwen guys. Bagay. Ou santi sa? E ze a m te bwè k kalme pa m nan, al bon ze tou. E Verite ou defi? Verite. Brrr. Manman w a papa w kiyès ou pi renmen? Ah, m renmen tou lè de paske manman m. Men w pa gen youn ladan ou pi renmen? Wi m gen youn ladan yo m plis renmen. Kiyès? M renmen manman m ak papa m. M renmen manman m ak papa m. Manman w ak papa w. Mi madre, mi padre. Manman w ak papa w kiyès ou pi renmen sa m di w? Kiyès ladan yo ou pi renmen? Cheri m renmen tou lè de. Ok. Verite ou defi? Defi. Wi sa w pran defi konsa pa talè w non talè w sot fon defi. Ou poze m yon kesyon m reponn. Oh oh. Defi. Ban m defi, m ap fè defi. Defi? Wi. Kisa? Niche, niche. Niche. Niche, niche. Niche! Bon, bon. Lang mwen m te pase anba mi yo talè a. I konnen m pa t ap pran l tou guys. Pa ka pou nou pa reponn nan menm bagay la. Oh, sa w ap di m la? Verite ou defi? Verite ou defi? Verite. Èske w konnen m p ap poze w kesyon pou bagay? Verite! Ou met dlo nan ze a bebe. Si lanmò ta ap vini la, ok, si kolona ap vini la, si pou youn ladan. Bebe, bebe, nou sa pa ladan. Youn ladan chwazi. Mwen menm, ant mwen menm oubyen ou menm, kiyès ou t ap vle pou pran l? Cheri, sa pa ladan. Di kiyès ou t ap vle pou pran l. Sa pa ladan l, ok, sa pa ladan l. Bay kolona pa ladan. Ok guys, se te yon plezi, men ti videyo sa m te pote pou ou la, nou mete fen nan videyo a pase Loud ap fè koken. Loud pa vle kontinye, guys, nou mete fen la. Guys, ok, ban m reponn, ban m reponn guys. Kòm kowona son maladi ki trè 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 atrapan, depi w genyen l map genyen l, e depi m genyen l wap genyen l, nou tap genyen kowona. Si lap vini yo di son moun ki pou pran l. Pa gen si. Kiyès ki pral di pawòl sa? Bon tout moun ap kouri pou li. Bon egzanp wi. Pa egzanp sa pa bon. Kowona son maladi depi yon moun genyen l nan kay la tout moun tou genyen l ok. Ok. Verite ou defi? Defi. Bon mwen konbyen minit li ye? Oh nou ka ale toujou. Defi. Defi. Humm poukisa defi tout tan? Poukisa w pa janm pran verite? Ok verite. Verite. Verite oh oh. Depi w te depi w kite Ayiti a ou vin isit. Konbyen fwa ou konn wè yon fi, konbyen fi k konn di w yo renmen w e w ap di non yo la? M pa gen fi k konn di yo renmen m. Oh wi li pou sa w bay manti sa? M pa gen fi k konn di yo renmen m, e sa m di w. Poukisa w di m bay manti? Paske m konnen e manti li ye. M pa gen fi k konn di yo renmen m. Ok. Li raketè. Ou bon, ou bon sou mwen. Ou bon sou mwen. Ay, se yon defi. Defi. M pral pran yon reflèk. M ap debouche l pou bwè l san rete, san kanpe, san kanpe, san kanpe. Oh bebe, non pa bwè reflèk. Bebe. Pa bwè bagay sa menm. Anfò w pa t pran yon vè ji pito. Non, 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 non. Vè ji. Men poukisa Ok guys. Guys, li di m li pa bwè. Mesi, mesi, mesi. Li di m li pa bwè reflèk. M mete l o chwa la kounya. Sa son gazeuse, li gen gaz ladan l, men sa son ji. L ap chwazi youn ladan yo epi l ap bwè l san l pa kanpe. Pou m fin bwè l sou konbyen tan? Depi w bwè l san w pa kanpe, ou pa bezwen, bwè l san w pa kanpe, san w pa desann li, manzè. Ou wè Carel m ap ba li, guys. Si m t ap konte la, e konsa. Bwè tout! On kiyè nan sa. Ou pa bwè tout. On kiyè nan sa. On kiyè, on sèl, san kanpe. San kanpe m te di. Ou wè, guys. Ou wè, guys. Li rete anpil ladan l toujou. On kiyè nan sa. Ou ka pa alèz vre, men tann lè videyo a fini. Men sa k pase l fè m pa fin bwè ji a. Non sèlman ji sa on ti jan si anpil, li si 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 si. Sa se 1. Lè fini, li al kenbe m nan lestomak mwen, m fè twòp ava sou li. Kiyès ki mande w avi w la? Li kenbe m sou lestomak mwen, sa k fè m pa fin bwè jis kounya lestomak m fè m mal. M ap pran yon ti kiyè nan sa, m pap ba w anpil, yon ti pwen. Mete ti tak sou lang mwen. Verite ou defi? M fini videyo a la. Talè, verite ou defi? Verite. Kote reflèk la? Verite m tou. M pa di w defi non, verite. Ou tèlman anvi ban m defi. Mwen menm ansanm avèk manman w kiyès ou plis renmen? M renmen nou toulède. Non, men gen yon ou renmen plis. M renmen nou toulède. Bebe gen youn ou renmen plis. E manman w ak papa w pa t gen youn ou te renmen plis? Non, m renmen manman m ak papa m. Men mwen, mwen renmen manman m. M plis alèz, lontan m te plis alèz avèk manman m pase papa m. Men m renmen nou toulède. Ben ok, I love you. Ok guys, se la n ap mete nan fen nan videyo a. N ap di w mèsi paske w te ban n yon ti tan ou te gade videyo sa. E nou wè bèl videyo nou pote pou ou guys. Pa bliye abòne a chanèl la pou lè n ap lage bèl ti bagay sa yo pou w ka toujou jwenn yo guys. Ok guys, mwen pwomèt nou, mwen pwomèt nou nan jou sa yo la, tout moun an karantèn, tout moun lakay yo a guys. Mwen pwomèt nou chak jou m ap lage yon videyo pou nou. Pa bliye gen yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm bebe? An karantèn la sèlman nou 3 k la, nou manke 37. Ok guys, nou Nou manke 37 moun guys. E sèlman nou 3 k nan kay la guys, nou manke 37 moun pou nou rive karantèn nan. M pa konnen. Rasanble, rasanble pou nou bwè. M bezwen kèk, m bezwen, m bezwen 37 nan fanatik mwen yo pou m ka rive karantèn nan guys. Mwen renmen nou anpil. M ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi ak tout nouvèl abòne m yo. Kontinye gade videyo sa, like li, ok, pataje l avèk tout fanmi w, voye fanmi w avèk zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Epi n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo.